Zanmi entènot, mèsi dèske w branche Medya pa w. Mwen se Arthur Jean Pierre, ki kontan lakay ou pou enfòme w sou kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a pou lendi 29 desanm 2025 lan. Nou prale tou dabò ann Ayiti. Ayiti Sekirite, Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé fè yon vizit nan Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la dimanch 28 desanm 2025 lan. Vizit sa a antre daprè Primati a nan kad mobilizasyon pou mete sekirite nan peyi a ak retabli otorite Leta. Primati a fè konnen tou gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a reyafime ofansif total kont gang ame yo nan peyi a. Premye minis lan te akonpanye ak minis jistis ak sekirite piblik la, Patrick Pélissier, sekretè deta pou sekirite piblik Mario Andresol, direktè jeneral polis nasyonal ayisyèn nan André Vladimir Paraison ak wo kòmandman siperyè polis nasyonal la. Nan okazyon sa, Premye minis lan te eksprime rekonesans ofisyèl Leta ayisyen an voye bay Biwo Zafè Entènasyonal Narkotik Depatman Deta ameriken pou don 25 machin blende yo bay PNH la ki vin ranfòse kapasite l pou mete sekirite nan peyi a. Nouvèl toujou konsènan peyi Dayiti, nou prale nan Latibonit, wout nasyonal nimewo 1 an bloke nan nivo Senmak ak Lestè nan kad yon pwotès kont fenomèn ensekirite a nan peyi a. Depi nan dat 25 desanm, plizyè barikad erije sou wout nasyonal la kote plizyè sitwayen ap pwoteste kont ensekirite a nan peyi a. Yo akize gouvènman ayisyen an dèske l ap eksplwate fenomèn ensekirite a nan pwòp enterè l. Dosye imigrasyon, otorite kanadyèn yo kaptire 19 migran ayisyen sou fwontyè Etazini pataje ak Kanada. Daprè otorite kanadyèn yo, 19 migran ayisyen sa yo t ap travèse fwontyè a anba gwo fredi ak nèj. 6 nan migran ayisyen sa yo ap resevwa swen nan lopital o Kanada akoz eta sante yo ki deteryore anba fredi a. Pami 19 migran sa yo genyen granmoun plis pase 60 an ak timoun anba zaj 1 an pou pi piti. Isit Ozetazini, jounalis kiltirèl ayisyen Carel Pèdre toujou an detansyon nan men ICE nan Florid, daprè dènye nouvèl yo. Jounalis kiltirèl la, animatè Chokarella la, te jwenn arestasyon l nan wikenn pase a anba akizasyon vyolans domestik. Apre sa, ICE ta pral mande otorite Florid yo pou kenbe l, swa pou verifikasyon estati li kòm migran. Avoka k ap defann jounalis kiltirèl la kontinye ap fè demach pou jwenn liberasyon l. Pandansetan, plizyè moun nan kominote ayisyèn nan isit Ozetazini ak ann Ayiti eksprime regrè yo pou sitiyasyon sila. Carel Pèdre, yon figi byen koni nan medya nan kominote ayisyèn nan isit Ozetazini ak ann Ayiti, twouve l jounen jodi a. Plizyè gwoup mizikal ki ap evolye nan dyaspora a debake ann Ayiti pandan fèt fen dane yo. Pami yo genyen atis Tony Mix ki te debake nan ayewopò Kap Ayisyen an. Apre sa nou te wè Anie Alerte ak gwoup li a Zile. Moun te ka remake tou prezans lòt djaz ak mizisyen yo tankou Zafèm ak Klass. Djaz sa yo deja pwograme pou jwe nan plizyè depatman ak vil nan peyi Dayiti. Vwala zanmi entènot, se la nou mete yon bout nan nouvèl la. Mwen se Arthur Jean Pierre k ap di w si w renmen travay sa, si w renmen pwogram sa, abòne a chanèl YouTube Medya pa w la, like Medya pa w sou Facebook, Twitter, Instagram ak TikTok, konsa w p ap janm rate youn nan bout nouvèl nou yo ke nou twò kontan al chache pote pou ou. Anvan nou wè ankò pou yon lòt bout nouvèl, m ap di w kenbe fèm. Ovwa.